Bonjou, bonswa tout moun, depandaman de kilè e ki kote w ap gade ti videyo sa. Non pa mwen se Elysée Vaillant, mwen se kofondatè du groupe 9010 ki se pwomotè lide pwojè konstriksyon sant edikatif ak lidèchip Ayiti Bèl, ki se pral premye pi gwo envestisman enfrastriktirèl ki pral fèt nan sektè edikatif la depi egzistans nou kòm premye nasyon nwa lib. Nou di premye pi gwo envestisman nan sektè edikatif la se paske nou vize pou nou envesti nan edikasyon yon timoun nan chak komin peyi Dayiti, sètadi nan 146 komin peyi a, n ap pran yon timoun e n ap kòmanse envesti nan edikasyon li depi laj 0. Sètadi depi nan moman gwosès yo, nou pral travay avèk fanm ansent yo, nou pral kreye yon selil ki pral travay anba Comité d'appui à la recherche et au développement, ki pral gen responsabilite pou travay avèk fanm ansent yo, pou ede yo konprann enpòtans wòl yo jwe nan fòmasyon karaktè timoun yo depi laj 0. Li pwouve syantifikman ke karaktè yon timoun li fòme de 0 a 6 an, sètadi depi nan pèsepsyon timoun nan menm, gen yon seri de eleman enpòtan ki pral kòmanse antre nan fòmasyon karaktè timoun nan, e gen yon lòt done syantifik ki pwouve, yon etid ki pwouve ke 85 pousan nan sèvo yon timoun deja fin devlope avan 5 an. Donk se yon peryòd ki ekstrèmeman enpòtan nan lavi tout moun, nan lavi timoun yo. Donk gwoup 9010 vle pote yon atansyon patikilyè avèk kesyon sa pou pèmèt ke plis timoun kapab resevwa meyè edikasyon ke yo merite, pou yo kapab vin pi bon sitwayen ke yo dwe ye nan sosyete a. Paske nou gen yon sosyete ki gen kriz, e nou di sosyete ayisyèn nan gen kriz moun. Nou di sosyete ayisyèn nan gen pwoblèm moun. Nou pa gen moun ki gen de valè, nou pa gen moun ki gen kolòn vètebral, jan nou renmen di li. Nou pa gen moun ki gen konviksyon fòt. Nou gen de moun kote ke politikman ki ap fè de chwa inapwopriye avèk dyalòg yo, ki ap fè de chwa kontrè avèk sa yo menm yo t ap pwone sou sèn nan. Donk, sa se yon kriz ke nou genyen anndan sosyete a, byen ke nou ka toujou genyen l, li ka toujou egziste, men li ale a yon nivo ki twò elve. E se toujou sa nou toujou di, lè ke nou menm nou ap prezante pwoblèm yo, fòk nou prezante nòm yo. Yon nòm, yon pwoblèm egziste pa rapò avèk eka ki egziste ant nòm nan e reyalite a. Kisa sa vle di? Sa vle di si nòm nan egzije pou yon moun pase menm jan ke nou menm nou te toujou konnen li nan lekòl. Yon timoun yo di ki fè mwayèn 9 sou 10, yo estime ke timoun sa fò anpil, se li ki entèlijan anpil nan lekòl la. Paske nòm nan di se 10 pou fè pou kapab konsidere ke ou avanse nan lekòl. Yon timoun ki fè mwayèn 5, yo estime ke timoun sa yon ti jan fèb konparativman a timoun ki yo menm fè mwayèn 9. Donk, nòm nan se 10. Eka ki egziste ant 9 a 10 lan, li wo. Yon timoun ki fè mwayèn 3, se yon timoun ki vrèman p ap pwogrese. Donk, gen yon pwoblèm seryezman nan aprantisaj timoun sa, nan kapasite pou aprann, paske li ta dwe fè mwayèn ki pi pwòch de 10. Jisteman, se sa lekòl yo etabli, fason pou evalye kapasite daprantisaj oubyen konesans ke yon moun rive genyen, nivo dekselans ke yon moun rive genyen nan sa ke l ap fè, nan etid akademik li. Donk, si nou bezwen defini pwoblèm yo, se menm jan. Fòk nou gen yon nòm. Eka ki egziste ant nòm nan e reyalite a, se li menm ki pral di nou ki kantite pwoblèm, ki gwosè pwoblèm nan ye, ki jan pwoblèm nan grav. Donk, nòm yo, yo egzije ke yon moun kapab rete koyeran avèk sa l ap di. Men nou wè ke anpil moun, swa ki te nan yon pati politik, chanje de pati politik lè lide yo di l. Donk yo pa nan, yo pa gen ideyoloji politik. Yon moun ki te angaje l nan yon lit, tankou mwen menm ki angaje mwen depi lè m te gen 22 zan, mwen te kòmanse pran pozisyon kont koripsyon, e menm avan, depi lè m te sou ban lekòl, mwen te kòmanse ap abandone fèy mwen pou m pa konpoze paske m pa t vle antre nan trichi. E vwala ke lè m te genyen 29 an, mwen ta pral genyen pou m al defann konviksyon sa yo fas avèk reyalite ke m t ap viv nan biznis mwen, kote ke m te genyen pwoblèm avèk labank ki te retounen chèk mwen pou ensifizans de fon. Donk, men mwen menm ki te gen edikasyon fanmi m te ban mwen, men mwen menm ki te kòmanse pran pozisyon an fonksyon de edikasyon sa yo, an fonksyon de konviksyon sa yo, E vwala ke m rive nan yon sitiyasyon mentenan pou ke m ta montre ke èske m te toujou gen konviksyon sa yo, èske aksyon mwen yo te apwopriye avèk konviksyon sa yo, e finalman, Dye mèsi, se pozisyon sa a ke m te adopte. Donk, mwen p ap vann tèt mwen kòm yon moun ki gen konviksyon, mwen p ap vann tèt mwen kòm yon moun ki gen sans de responsabilite, men mwen pwouve un petit peu de ça. Mwen pa vin la pou pale de tèt mwen, pou pale de Elize, men m ap eseye pale tou senpleman de enpòtans ki genyen pou nou envesti nan edikasyon timoun yo depi laj zewo pou nou ede yo bati konviksyon yo, bati karaktè yo, fòme karaktè yo pou yo vin dèzòm responsab, pou yo vin dèzòm ki kapab vrèman gen de pozisyon ki kapab koute yo lavi yo, men ki pare pou yo mouri sou baz konviksyon yo. Paske lè nou pa genyen dèzòm konsa anndan sosyete a, n ap toujou genyen de apatrid, n ap toujou genyen dèzòm ki prè pou livre lit sosyete a fas avèk chwa pèsonèl yo, ki kapab vini menm jan ke nou ap viv li jodi a, ke nou ap kreye enstabilite politik. Pandan n ap kreye tout enstabilite politik ke n ap kreye yo, e n ap swete pou an menm tan pou n ap fè refòm konstitisyonèl anndan sosyete a. On sosyete ki osi enstab, on sosyete ki osi gen tout pwoblèm sa ke li genyen an tèm de stabilite politik, epi pou se moman sa a pou on gouvèneman kwè ke li nesesè pou fè referandòm pou chanje konstitisyon anndan sosyete sa a. Se yon bagay ki anòmal, ki inakseptab. Donk, an reyalite, se egzakteman travay sa a Gwoup 90 10 angaje pou li fè, pou li menm li kapab ede nan preparasyon dèzòm ki gen karaktè, ki gen konviksyon, ki gen sans de responsabilite e ki pral devlope sans de lidèchip depi trè to nan lavi yo pou yo kapab vin okipe de pòs enpòtan swa nan politik ou atravè nenpòt estrikti nan òganizasyon sosyete a. Donk nou pa vize prepare yon pati politik, nou pa prepare ankenn pati politik, nou pa prepare ankenn sitwayen ki pou vin de politisyen, non, n ap prepare sitwayen valab ki kapab jwe nenpòt ki fonksyon nan legliz, ki kapab vin de paran responsab, ki kapab vin de pè, de mè de fanmi responsab, paske responsabilite yo, nou kòmanse aprann yo depi nan fanmi. Se travay sa Gwoup 90 bezwen fè, e se sa fè nou vle ke nou angaje 5 milyon Ayisyen. Menm jan nou di li, se chak fanmi ayisyèn k ap lave, k ap ede fè Ayiti bèl, se sa mesaj Gwoup 90 lan ye, se chak fanmi ayisyèn ki pou envesti pandan y ap lave ki pou fè nou fè travay sa. Nou vle konte sou ou kòm youn nan 200 pyonye komin ou an. Nou bezwen 200 pyonye nan chak komin peyi a ki achte yon kit detèjan Mama Vyo Soyo pou 2300 goud ou pou 35 dola ameriken pou moun ki ap viv aletranje yo ki kapab achte yo pou fanmi yo, pou nou kapab lanse pwojè sa atravè tout 146 komin peyi a. Donk nou konte sou ou e nou swete ke ou menm w ap kontakte nou pou ke ou kapab fè chwa pou vin youn nan pyonye, youn nan 200 pyonye komin ou yo. Lè ke w fè chwa pou vin youn nan pyonye, premyèman n ap remèt ou yon sètifika de rekonesans. Dezyèmman, n ap remèt ou yon kit de detèjan Mama Vyoso ki gen 8 pwodui ladan l. E twazyèmman, non w pral afiche nan moniman antikoripsyon ke nou menm n ap konstwi nan sant lan. N ap konstwi yon gwo moniman antikoripsyon anndan Sant Edikatif ak Lidèchip Ayiti Bèl. Paske nou vle atake pwoblèm koripsyon an depi alabaz. Nou vle atake yon seri de fenomèn, yon seri de pwoblèm depi alabaz. Donk, menm jan pwoblèm koripsyon an se yon gwo pwoblèm li ye nan sosyete a, Sant Edikatif ak Lidèchip Ayiti Bèl ap teni kont de sa e nou pral pèmèt ke timoun yo, yo menm, yo gen de konviksyon ki fòt pou yo menm konprann ke koripsyon se yon move bagay, se yon bagay k ap detwi yo pèsonèlman e k ap detwi sosyete a, pou yo pa fè chwa pou yo antre nan koripsyon.